Yanick Joseph t ap pale ansanm avèk Léon Charles. Bagay sa enève m. Léon Charles, m poko leve nan dòmi e m wè kisa ki t ap pase antre Yanick Joseph avèk Léon Charles. Ann koute ansanm, mezanmi. Love pou tout polisye. Pwomès se dèt, kado tonbe. Ban m di w yon ti pawòl Léon Charles. Si m pa gade, si m pa kontwole emosyon m maten an, m konn kisa m t ap di w, m konn ki mo melanje m t ap di w maten an wi. Enhen, ou leve m a tout fistrasyon m. M konn kisa m ta di w maten an. M radi anpil, tande Léon Charles. M radi anpil. Pa gen radi pase m sou latè. M pa maledve men m radi. Sa vle di w konprann ki konpòz ke m ta ka fè maten an pou m di w maten an. Sispann pase polisye yo nan betiz, tande. Polisye yo pa byen manman w, yo pa byen papa w. Sispann pase yo nan betiz. Se ou menm ki zaltay, ki rès moun ki panse ke 5000 goud, li ka regle yon bagay pou lapolis. Si lè moun yo fin drive w, yo fin pase onètete w, yo fin pase kouraj ou nan betiz, se 5000 goud yo konn abitye fè w kado, bay manman w avèk papa w li. Kontwole w. Polisye yo pa pitit ou, yo pa manman w, yo pa byen prive w. Pa ranse w avèk polisye yo. Lè nou te bezwen 5000 goud sou ti kat, nou te goumen pou li, nou te pran lari a, nou te goumen, nou te met pye n atè, yo pa t fè n kado 5000 goud. 5000 goud la w mèt kenbe l pou manman w avèk papa w, avèk frè w, sè w, kòm nou abitye pran ti, kòm nou abitye pran chèk nan lapolis pou nou bay fanmi nou, pou nou bay mennaj nou. Men pa ranse avèk polisye yo. Polisye yo se moun ki diy, k ap goumen chak jou pou yo fè degouden. Yo pa vin mete bòl ble yo devan pòt lakay yo. Maten an m wè tout sa m ta di w maten an, men si m te ka rankontre an prive avè w m wè tout sa m ta fè w, m wè tout sa m ta di w. Franchman, gen de bagay nou pa fè moun. Se konsa pou nou pran on lapolis pou nou kokoratize l. Mesye nou pa wont, nou pa gen figi vre. Se vre chen manje santiman nou nan po bannann, nou pa konn wont. Sa vle di pa gen moun k ap gade nou nan peyi an, pa gen moun ki wè eta nou nan peyi an. Wouch! Nou bay kè plen wi mesye. Pou se sa n ap fè jenn gason, jenn fanm anndan on lapolis. Hein, nou konvoke yo pou on mwa, pou on mwa wi nou konvoke yo. 5000 goud lan Léon Charles. E 5000 goud ou konn bay madanm ou pou l fè manje? Ou salòp anpil wi. Ou salòp anpil ou pa respekte moun non. Ou pran moun pou chyen, ou pran jenn gason pou chyen nan peyi an. Eske se vre ou pran jenn gason avèk jenn fanm pou chyen? 5000 pyès wi Léon Charles. Kote w soti nan Etazini an? Se sa w te konn manje? Hein, 100 dola ameriken pou on mwa, 80 dola ameriken pou on mwa, e sa w te konn manje lakay ou Léon Charles? Ou betize a moun. Omwen, leve, leve nivo a non, omwen. Ou fot a moun. Ou wè kijan moun viv. E sa pou fè, pou pran jenn gason, jenn fanm pou pase yo nan betiz konsa. Si lapolis la pa revòlte kont ou Léon Charles, se paske pa gen jenn gason konsekan, pa gen jenn fanm konsekan vre nan lapolis la wi. Men 5000 goud sa ou ta sipoze trase leson avè w wi sou li wi. Yo ta sipoze trase leson sou ou wi. A 5000 goud sa ke w pèmèt ou vin mete sou kat polisye yo wi. Ou te pwomèt yo lajan soup, ou te pwomèt yo pou yo t al pou yo t al mande machann kredi nan mache a. E sa w te pwomèt yo? Hein? Jodi a, kounye a la, nan konbyen janvye nou ye la? Hein, pou y al peye dèt la avèk 5000 goud lan? M ap raple w sa Léon Charles, lè polisye yo te bezwen 5000 goud sou ti kat la, se goumen yo te goumen wi! Se goumen yo te goumen pou li, tonnè a! Se goumen yo te goumen pou li! Yo pa t fout mande moun! Yo pa t mande moun pou moun te gratifye yo anyen non, paske se jenn fanm, jenn gason ki kwè nan fòs yo yo ye. Pa pèmèt ou ankò apre de jodi. Ou mèt retire salmanazò la. Retire l. Paske 17 fevriye pa gen anyen k ap fè ke n pa pile beton an. N ap pile l e an granmoun. M pa konn si se tout lapolis la, tout rès tyoul ou yo ki nan lapolis ki bezwen 5000 goud nan men w, ki pral kanpe anfas nou. Men nou menm polisye n ap kanpe. N ap kanpe, n ap kanpe, n ap kwape sa w ap fè a. Ou pè 7 fevriye a, ebyen n ap vin nan bego nou avèk tout avèk tout restavèk parèy ou yo. Frekan pèmèt.